Ou konprann? Ay, sa yo ki rete la, pou konbyen yo ka vann konsa, si w ap vann tout sa ki rete la? An mwen, an mwen. De, twa, kat. Kat k ap vann. Kat sa w ap vann? Sa vle di kat la pou konbyen? 400 goud. 400 goud. Chak kilè w pase la? Pa gen lè m pa pase. Depi e pa nan travay m ale, pa gen lè m pa pase. Si m peye yo, m pa pran yo, kounye a nan mwen, se depi w pase w ap rele m pou w ban m youn. Si m peye yo menm kite w pou vann yo, èske nenpòt lè w pase la w ap ban m youn ankò? Non men mwen, depi e la w rete. Bon, pou pi bèl fas. Pou pi bèl fas, m ap di w sa, m gen sè m ki rete la. E sa k fè m di w de sa yo p ap vann. Ou gen sè w ki rete bò la? Wi. Ki kote la? Man Lisyen. M pa vrèman. Frè Leonel, kòman fè nèg yo la? Ou pa te gen vant non nèg. Ma, men, ou konnen, laj ap antre tou. Ou pa konn man Idenò? Idenò. Wi, sa konn fè sa, sa. Wi. Kay la ki pa dèyè la. Ah, wi, non, non, wi, wi. Kay ki pa dèyè la. Man Idenò, wi. Wi, men man Idenò. Kay la, ou pase nan ti koulwa, kay la ki pa dèyè la, nan gran ke, nan pye kenèp la ou wè l la, kay sè l. Non, pa gen pwoblèm. M pral, m p ap ka wè tout vre. M pral peye yo. M ap kite yo, kounye a ou mèt vann yo, w ap ban m nan benefis la. Lè w tounen lè w ale, m ap ban m nan. Demen si m p ap pase.